tcheke, m pa tcheke mesye dyab. M pa tcheke menm non. Wè m pa ka rale anyen menn. Bagay yo raz. Bagay yo raz anpil wi. M pa ka fon, m pa ka fon awonn. Yon ti kal jwe m pa ka rale la, bagay yo rèd. E tòg pa janm fonksyone san kòb non. Kote bagay la ye a fò m al chache l. Kot bras la ye a fò m al chache l menn. Shit. Yon Biden ap gaspiye, m pa ka pull up. M pa ka pull up non, bagay fanmi. Ou konprann sa m di w la? Pa gen alye. Nan, mwen renmen jan m ye a, nan mond pa m nan, m ret la. Chak jou m leve, m fimen bòz mwen epi, ou konprann? M fimen bòz mwen, m voye jou a ale an nway, ou konprann? Yeah. Fon poze la, m wè sa k ap genyen. Nenpòt nèg ki pase la, ou konprann sa m ap di w la, kaka voye. Paske konsa li ye. Tanperaman black, m pa gen tan m pèdi menm, menm, menm. Fò m fonksyone. Ey, gad on lady, mesye. Ey, pa vin fè m fouye w la an premye non. Ok. Sa k gen la menm? Wa gen la wa. Poze. Ou poze? Sa t cho menm. M pa wè w menm, m pa wè w menm non. M la nan bren. Ou lage rasta, ou konnen pèsonèl pa fonksyone konsa. M konn sa. E lè n bezwen, ou wè la, ou wè m sispèk ke bezwen w bezwen m. Wi menm. Non, tande, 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 e pa konsa menn, e pa konsa. Ou wè mwen, m pa fonksyone konsa. E pa lè w bezwen m nan, e lè sa pou w ap tcheke m. Fòk ou te rele m nan telefòn. Menm ke telefòn la menn, nenpòt 100 kontak sou li, okenn moun pa janm ban m bri. Sa vle di lè n bezwen m n ap ban m bri. M pa gen men sou telefòn nan, fè m pa. Yeah, si m te bezwen, si m te bezwen touye yon vakabon, m t ap rele m wi. Non, e pa vre. Anhan. Sa t genyen menm, sa t genyen, sa t cho, sa w pot mwen la? On pwoblèm mwen gen, m pa konn si w ka ede m. Ki pwoblèm ou gen la? Men sa m ap di w la, pwoblèm! Depi n vin la, pwoblèm, pwoblèm. Pèsonèl pwoblèm. Depi m maten m leve, m pa wè moute, m pa desann, gon timoun nan men m, l ap plenyen grangou, m pase kote w pou m wè si m te ka jwenn yon 300 goud nan men w. Yo, ou wè la, m a vid. Ou wè si m pa t rekonèt ou, m te fouye w lontan la, m pa bezwen di w ankò. On sèl nèg ki ka, ou wè on sèl nèg menn, kèt. Sèl on nèg ki rele Sonne, li te ka jere yon bagay pou ou la. Men misye, ou konn kijan misye fonksyone. M ap tou ba w prensip la. Paske wè misye, se nèg la, li ka fin prete w 300 goud la, wè sa l di w fò w ba l on manyen. Fò w pa fè ridikil. Ah, men pa gen pwoblèm nan sa non. E pa gen pwoblèm, lè l fin manyen w, lè apre sa ou pa l pa mache pale, li ka fout fè tire w. Mwen menm li peye m, m ap tire w. E konsa m ye. Rasta pa gen pou l wè. Rasta pa gen pou l wè. Ou konprann sa m di w la? M pral rele misye pou ou, m pa konnen, m pral rele misye pou ou, misye ka, nèg sa yo pa chita, nèg sa yo toujou sou bras menn. M pral rele misye pou ou la. Apre sa, fò pot pa m ban mwen. Ok, m pa gen pwoblèm. E minit mwen m ap gaspiye la. Ok. Ok. Sa pèsonèl gen l ap rele m konsa? Anlè kèk kòb li bezwen prete nan men mwen. Nèg sa pa rele w pou lòt bagay se kòb. Pèsonèl, sa k gen la? Yo, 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 wa, sa k gen la frè, sa k gen la? Yeah, pèsonèl wi, pèsonèl men. Yo m ba w bri la, yon bras ki gen, yon bras cho. Ou konprann sa m ap di w la? Yon ti fanm la, yon lady ki bezwen yon 300, yon 300 goud. M pa konnen kòman w ap jere sa, li bò kote m nan la menm. Kòman sa? Ah monchè, ou pa t bezwen pran tan pou di m sa men. Ki bò w ye? Ki bò w ye? M ap fè l rive kote w. Mwen m pa bezwen wè w non. M pa bezwen wè w, m ap just, m ap just, ou konnen nou e tankou dyab nou fonksyone. E souf de remèt. Ou konprann? M ap jis, m ap jis voye l al pran l. Kote w ye? Di m kote w ye epitou m ap fè l rive sou ou. Pa gen pwoblèm, voye l ban mwen, voye l ban mwen. M ap tann ou. Dja w konnen baz. M la, atè plat m ap tann li. Men ou gentan di l kòman m fonksyone deja? Pa gen pwoblèm frè m. M ap tann ou baz. Rèd rèd. Anben ok, pa gen pwoblèm frè. Yeah. Ok. Bon, ou tande sa m di w la, Lady? Wi, sa bon. E konsa misye fonksyone. Sa vle di, wè la, w ap pote, ou prale, w ap pase ban m pa m nan la, m fin rejwenn m la. Apre sa, mwen m poze m tèt frèt. Paske wè la, ba yo, ba yo, ba yo mare. Ou konprann? Misye ap tann ou anlè a. Ou konn bò tèren anlè a. Wi. Misye ap tann ou la. Ok. Ou mèt ale. Oh, anpil respè, tèt frèt. Se konsèy m di w, pa bay moun anyen. E kou w bezwen lajan w ap vin kote m. Yeah man, manzè fè m fache lè yo bezwen moun e lè sa y ap tcheke, ou konprann? Non, rasta pa fonksyone konsa. Rasta nève day pa fonksyone konsa man. Konprann man? Yeah, a vin nan mègde m la, e la ou te wè m chita. Eh man, yo. Sa m di w la, m lage epi. Fè konsa, fè konsa. Kèt! Moun sa k ap vini anba a genlè e manzè l voye a. Paske m wè l ap vini, li pa ka pa li menm non. Pa gen pwoblèm li di, m pral tchake w la baz. M pa konn ak ki moun ou jwenn la. M pa fonksyone ak nenpòt moun, pèsonèl konn kiyès m ye deja. Ay. Genlè li menm wi. Bonswa, kòman w ye? Sa k gen la baz, m anfòm wi. M poze. Pèsonèl ki voye w kote m wi? Wi. Ok, li gentan di w kòman m fonksyone? Wi. Dja ou konnen mwen m pa fonksyone a moun k ap pale anpil. Non. Dja ou konnen baz. Ebyen sa n ap fè? Mwen menm m pa gen lechwa nan sa nan nou pral fè l. Pa gen danje, mwen menm se aprè prèv m bay kòb. Ok. Ou konprann sa m di w la? Ok. Ebyen ok. A byen, m pa gen pwoblèm mwen menm nan kwen wout bagay, mwen m pa may pou bagay sa yo a. Kote m jwenn m fè l. Ou konprann sa m di w la, m pa konn si w menm jan an. M ap oblije kòm mwen k bezwen, m ap oblije. Se pa kòm si w k bezwen, mwen menm kòb mwen pa pou piyay. Anben, fò m oblije, m gon timoun nan men m, fò m ba l manje, li pa ka ret konsa. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ok. Kot n ap fè? Ou menm ki konnen. Pa gen pwoblèm. On ti kwen zòn anba a la, nou pral jere may nou ladann. Ok. Depi w fini, men kòb ou. M pa gen pwoblèm. Konprann sa m di w la? Rèd rèd. Ok. Dakò. Pa gen pwoblèm non. E la n ap fè. Ok. Sa w panse n ap fè l la wi, moun pa pase la fasil. M pa gen pwoblèm. N ap fè l la wi. Ou alèz? Dakò, fò w la di m avè m ou konprann menm. Alèz wi. Woy! Pye bwa sa a jou la. Pase sou bon la. Woy!